Bonjou, bonjou, bonswa tou, ansanm avèk tout moun, sa depan lè videyo sa ap rive lakay ou menm ki pral gade videyo a. Se yon plezi ankò pou nou rejwenn ankò avèk yon bèl videyo, byen ke sa nou pral pale a li fè tris, men nou oblije di se yon bèl videyo. Ou menm ki abitye pataje videyo, n ap mande w fè sa, ke ou p ap regrèt. Pataje, pataje, pataje sitou videyo sa pou l rive nan kè mechan yo, nan kè kriminèl yo ki kenbe peyi a an otaj. Pataje l pou nou. Ou menm ki fè pati chanèl la, mèsi ansanm avèk ou menm. Ou menm ki poko fè sa, n ap rele w vin jwenn nou, pataje videyo a, abòne ansanm avèk li, silvouplè. E pa bliye tou, ou menm ki ta bezwen kreye yon LLC, ou menm ki ta bezwen fè yon biznis, ou menm tou ki ta bezwen fil taks ou, kontakte Emmanuel Delhomme, 973 517 1369, l ap ba w bon sèvis. E l gen yon klas li fè online tou, pou l montre w kòman ke pou antre nan makèt la pou envesti lajan. Silvouplè, kontakte Emmanuel ankò, 973 517 1369, avèk yon ti kras kòb, w ap all set. Ok? Bon, mezanmi, videyo jodi a. Mwen te fè yon videyo deja, mwen te pale, mwen te di sektè evanjelik la. Sa k ap pase an Ayiti a, yo konsène tou. Yo se moun tou, yo se pastè yo ye. Yo pa ka rete nan yon kwen ap dòmi. Se pa lè yo pran madanm yo, yo pran pitit yo, oubyen yo pran yon pwòch yo pou yo leve kanpe. Fòk yo leve kanpe. Si yo pa leve kanpe, ap rive yon moman, bandi ap antre anndan legliz pou l kidnape moun. Enben, jounen jodi a, n ap viv li. Videyo a sou chanèl mwen an, nenpòt moun ka al gade videyo sa kote m t ap pale de pastè yo pou leve kanpe nan peyi Dayiti, jan peyi a prale a. Jounen jodi a, nou pa gen palman ankò, nou pa gen senatè, nou pa gen depite, nou pa gen moun sa yo. Sèlman, se gouvènman Jovenel la sèlman k ap rache koupe nan yon peyi. Joud, Léon Charles, Jovenel Moïse avèk tout akolit ou yo. Di m kisa n ap regle nan peyi a. Opozisyon tou, k ap kraze brize tout jounen. 509, fantom 509, di m kisa n ap regle nan peyi a. Ki wòl nou nan peyi a? Pou bandi jwenn mwayen antre nan legliz, al kidnape moun k ap adore Bondye, k ap fè louwanj pou Bondye, k ap bay Bondye glwa. Gwo jodi premye, vandredi sen, eskize mwen, premye avril, wi, vandredi sen, premye avril, pou bandi antre anndan legliz, ap kidnape moun. Kote sa prale? Kote moun yo ap loure le non de Jezi, èsidou. Kounye a pou n parèt pou nou kidnape yo. Pou n pran 4 moun, pastè a avèk 3 lòt fidèl nou ramase, y al ansanm avè yo. Sa fè tris. Mezanmi, tout moun pa ka kite peyi a ba nou. Se pa tout moun ki gen opòtinite pou kite peyi a. Ti malere yo, kisa nou mete yo pou yo fè? Ti malere yo pa gen lajan pou yo achte yon manch long pou yo bay tèt yo sekirite. Mezanmi, Jovenel Moïse, ou pran pòz ou, ou ka fè tout bagay, ou gen kran. Jovenel, ki kote ou vle rive la menm Jovenel? Kisa k ap pase la Jovenel Moïse? Joud, Léon Charles, sa k ap pase an Ayiti la, nou pa kapab ansanm avè l. Se pa fòs pou nou gen sou dan pouri yo sèlman pou n ap mache arete moun ki kont pouvwa nou k ap pale mal. E bandi yo, ki mèt bandi yo, ki ras yo, ki moun ki kreye tout bandi sa yo, pou ki moun y ap travay? Si se pou opozisyon y ap travay, opozisyon. Met granmoun sou ou, al pran parèy ou yo ki deyò a, ki nan lari a, k ap fè san koule, k ap kidnape moun, jèn timoun moun, k ap vyole moun, k ap vòlè afè moun tout jounen. Jovenel Moïse, si se kò gang ou yo ye, met gason sou ou a ren fen tèt fen ou nan, pou al ranmase parèy ou yo, akolit ou yo. Men Martelly, ou pa ta fè nou sa Martelly. Byen ke pèp la te fin chode nan ou menm, paske yo pran twòp baf avè nèg a kostim yo di kite yo pran yon vagabon, pou yo wè petèt vagabon a gen pitye. Men kisa w fè Martelly? Kote w soti avèk Jovenel sa w vin ofri nou jounen jodi a? Jovenel kale bandi pi rèd nan peyi a ke Aristide nan peyi a. Pa gon gouvènman pase Jovenel ki kale bandi konsa. Kidnapin tout nan zòn andeyò, moun ap dòmi lakay yo leve al kidnape moun. Vòlè te konn antre al kase moun, men al kase kay moun, men afè antre anndan kay moun, kidnape moun, al ansanm avè l pou y ap mande voum lajan, ap vyole timoun moun konsa, pran timoun lekòl, yo pa gen respè pou yo. Jovenel, ou se yon papa tou. Madan Jovenel Moïse avè dèyè pye kokoye w la, ou se yon manman tou. Ou pote pitit nan vant ou, konn doulè tranche. Arete, si nou pa kapab ankò, remèt pouvwa, remèt li Jovenel, ou pap travay vre. Ou pap travay pou pèp la, ou pap travay pou malere yo. Nou pa kapab ankò, nou bouke. Peyi a, tout moun pa ka kite peyi a ba nou. Se pa tout moun ki gen lajan nan men yo pou y al viv an Santo Domingo. Se pa tout moun. Boulos, boujwa yo. Nou menm tou. Nou gen pil zam n ap ofri bandi pou fè dezòd nan peyi mezanmi. Ki mèt peyi a, sa fè wont. Se pa lòt nasyon ki leve kont nou non. Se menm nan nou menm nan ankò k ap manje nou ankò wi. Se menm nou menm nan k ap vyole ti sè nou yo wi. Ti frè nou yo n ap fè pederas ansanm avèk yo wi. Kot bagay sa pwale? Li lè li tan pèp sa kouri twòp, nou nan pwòp peyi nou natif natal nou tounen nomad ladann nou paka viv ladann. Kòman Jovenel? Jovenel Moïse ou se prezidan. Pale di sa w gen pou w di a. Bandi w yo mande lapè ansanm avèk yo menm jan lè Aristide te sou pouvwa li te konn fè. Li te konn mande lè l mande lapè, bandi l yo bay lapè. Jounen jodi a Jovenel, kote pouvwa w, ki otorite w genyen la menm pou w ap dirije yon peyi? Ou pa gen gouvèn, ou pa, eskize m, ou pa gen an palmantè. Se ou menm k ap rache, k ap koupe avè tout akolit ou yo. A tout, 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 tout Martelly w la. Gad on wont, gad on desepsyon mezanmi. Yè swa lè m fin gade bagay sa, m pa ka viv ankò, m pa ka viv. Li pa t bezwen yon sè m, li pa t bezwen yon frè m mezanmi. Li pa t bezwen papa m, li pa t bezwen tonton m, parenn mwen, zanmi m. Se menm Bondye a k fè nou, li vrèman fè m mal, li vrèman fè m tris mezanmi Bondye. Ki kote nou pral a peyi a? Jistis pou 4 moun sa yo nou pran nou kidnape a Jovenel ou konn kote yo fè ansanm avè yo Joud ou konn kote yo fè ansanm avèk yo yo pap pase menm jan ansanm avè swat yo non vann ansanm avèk chimè avèk bandi nou yo opozisyon al chache moun yo kote yo fè ansanm avèk yo a mennen yo vini Youri Latortue al chache moun yo Don Kato Moïse Jean Charles al chache moun yo. Tout moun ki nan pati opozisyon al chache yo paske nou tout gen kò gang se pa Jovenel sèlman ki gen kò gang nou tout nèt gen kò gang nou redwi peyi ansanm avèk gang sèlman ki pou ap dirije peyi a yon peyi pa ka viv konsa yon nasyon pa ka viv konsa kot jenès peyi a kisa nou fè avèl peyi pa ka viv san jenès tout moun pa ka kouri kite peyi a pou nou se moun nou ye tou bann madigra bann malfetè bann dyab bann kriminèl. Lè se moun dwat k ap dirije yon peyi, tout moun kontan. Men lè se mechan k ap dirije yon peyi, tout moun ap jemi, tout moun nan sechrès, tout moun nan tristès. Se sa ki rive la. Nèg bannann sa w fè moun twòp. Jovenel fò w sonje, jan pèp sa te fin anraje, t ap rele bannann, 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 bannann Jovenel. Ou pa ka tounen bannann sa. Antrave nan gòje pèp la mezanmi pou ap toufel konsa, pou kenbe pèp la an otaj konsa Jovenel, kisa w ap regle nan peyi a Jovenel, ki mòd moun ou ye Jovenel, èske w gen san menm jan ansanm avèk 100 moun menm, èske se moun ou ye, èske kè w se kè moun li ye Jovenel? A tout madanm ou, a tout akolit ou, akolit ou yo ki bò kote w la. Kisa n ap remèt nan peyi sa, nan peyi a? Ki mòd pouvwa nou gen la nan peyi sa n ap dirije la? Kisa n ap dirije? Èske se prezidan bandi ou ye? Prezidan kidnapin ou ye? Prezidan vòlè ou ye? Prezidan asasen ou ye? Kisa n ap remèt nan peyi a? Jounen jodi a, ti pitit mwen te renmen pou l al Ayiti, kounye a yo di non, yo pa bezwen al Ayiti ankò, twòp bagay nan peyi sa. M pa ka kouri dèyè yo, m pa ka kont yo. Lavi yo pa sef vre si al Ayiti. Èske m ka pran yo m di m desann Ayiti avèk yo, ki kote? Non! Jovenel! Moun kap pale kap di wi se pa Jovenel se pa se kiyès kap dirije peyi a kiyès ki gen dwa nan menn Ozetazini gen krim tou men kote ou antre a ou fin fè krim ou an yap jwenn ou yap jwenn ou wap peye konsekans la kòman fè bandi sa yo pa janm al nan prizon se ti malere ki vòlè kabrit vòlè poul moun yo nap arete avè sa ki kont pouvwa se yo menm yap arete kote bandi yo kisa nou fè avèk yo. Yon peyi pa ka redwi avèk bandi sèlman Jovenel. Ou pap dirije peyi vre. Ou se yon moun ki fè nou anpil malonèt nan peyi a, anpil soufrans, anpil mizè, anpil grangou. Anpil malpwoprete sou pouvwa w la Jovenel. Pa gen yon rejim ki, yon rejim ki pase deja. Ke sa w fè nou konnen la? Ou fè nou konnen plis mal ke tout lòt prezidan k pase avan w yo. Jovenel Moïse. Jovenel Moïse. Joud. Le Lion Charles jan ou rele a. Souple. Boulos. Opozisyon. Pitye pou malere k ap viv nan peyi a. Pitye pou pèp ayisyen an. Pitye pou pitit malere, malerèz yo nan peyi a. Non! Nou pa mete travay nan peyi a. Nou pa bay moun regle anyen nan peyi a. Pa gen dlo nan peyi a pou moun travay, pou moun fè anyen nan peyi a. Kote moun yo jwenn kòb sa yo? Nou pran menm ti lajan nou voye bay fanmi nou an Ayiti. Nou kidnape l an ameriken nou bay yo an ayisyen nou bay sa nou vle nan peyi a. Jovenel. Li lè li tan Jovenel. Pou soti nan bout chanm kay kote w ye w di se prezidan w ye a. Ou son vagabon ti kòlè ti pye fen, ti asasen, ti malfran. Ou son kidnapè w ye. Yon vòlè, yon asasen w ye, yon gang ou ye. Ni ou menm, ni madanm ou. Pitit nou aletranje, nou tout k ap kraze peyi a, pitit nou aletranje nan bèl, nan gwo lekòl. Men ti malere a, se li menm n ap tòtiye nan peyi a, se li menm n ap prije nan peyi a, n ap kase men nan peyi a. Bann vòlè, bann asasen. E m swete Bondye mete men sou nou. Pou l prije nou, pou l pase nou nan moul li a. Pou nou sonje tout krim, tout san nou fè koule, tout dlo nou mete nan zye pèp li a.